Jij la te poze Reginald Boulos ansanm avèk tout avoka li yo kesyon sou asasina prezidan Jovenel Moïse, kesyon sou relasyon l avèk gang ame yo ann Ayiti. Dènye aktyalite sou ka Pierre Reginald Boulos la. Jodi 31 jiyè sa, Pierre Reginald Boulos prezante l nan tribinal nan Sant Sèvis Imigrasyon nan Krome ki nan Miami. Jij imigrasyon an, Jorge L. Pereira te prezide seyans lan. Jij Pereira, ki gen 57 an sou tèt li, yon Ispanik ki marye avèk yon Ayisyèn, ki ta gen 2 pitit, Joseph Samuel e Sophia Goldie, se li menm ki dabitid prezide tribinal imigrasyon Krome la nan Miami. Maten an, pa twò lwen sant detansyon Krome nan te gen kèlke dizèn d'Ayisyen ki yo menm te vin manifeste mekontantman yo kont Reginald Boulos. Reginald Boulos ki li menm te andedan sant de detansyon sa, li t ap tann pou l parèt devan jij Pereira. A 8 è di maten, plizyè lòt detni te aliyen pou yo parèt devan jij la. Pami yo, nou te rejwenn Pierre Reginald Boulos ki li menm te pwograme pou l parèt an dènye, akonpanye ansanm avèk yon ekip avoka ki apeprè yon ventèn davoka, donk yon ekip avoka ki te gen alatèt yo Mèt Laura Ruth Haig, Mèt Laura Ruth Haig se non avokat sa ki li menm alatèt yon ekip davoka plis pase 20 avoka ki te vin defann Pierre Reginald Boulos, ebyen yo te kanpe ansanm avèk detni yo nan sant detansyon Krome nan. E menm nan menm sant detansyon sa, te gen prezans tou plizyè jounalis yo menm te vin kouvri evènman sa. Pami yo nou rejwenn des journalistes de la presse locale e medya lokal nan Miami te vini e nan pami yo nou jwenn eben jounalis Miami Herald la. Men ajan ICE yo te mete tout moun deyò. Yo te fè tout moun evakye, bay espas la vid, yo te met tout moun deyò pòt paske seyans lan ta pral kòmanse. Donk yo mete yo deyò jis avan ke yo pwosede a seyans lan avèk Pierre Reginald Boulos. Seyans lan te kòmanse avèk Pierre Reginald Boulos vèti avèk rad prizonye li koulè oranj an konpayi de avoka li yo e an konpayi de 2 timoun li yo. Pierre Reginald Boulos li menm te parèt devan jij lan e avoka Pierre Reginald Boulos yo te mande jij la yon lòt fwa ankò pou yo lage kliyan li, pou yo lage kliyan yo di mwens sou kosyon. Yo te mande bail pou Pierre Reginald Boulos. Yon lòt fwa ankò, jij la pa t aksepte. Jij la te poze Reginald Boulos ansanm avèk tout avoka li yo kesyon sou asasina prezidan Jovenel Moïse, kesyon sou relasyon l avèk gang ame yo ann Ayiti. E li te poze l kesyon tou sou stati legal Pierre Reginald Boulos Ozetazini. Majorite kesyon sa yo pa t jwenn repons jij la. E jij la finalman te oblije ranvwaye seyans la nan dat 26 out pwochen an. Se nan dat sa a ke nou pral rejwenn Pierre Reginald Boulos devan jij la. N ap di w ke seyans lan te kòmanse, alò, pati pa Pierre Reginald Boulos lan, jij lan te tande l de 11 è jiska 2 è de lapremidi. Ankò yon fwa, jij la ranvwaye seyans lan pou dat 26 out pwochen an. Se nan dat sa ke pral gen yon jijman ki pi enpòtan. N ap note ke jiska prezan, yo toujou retni menm chaj ke yo genyen kont Pierre Reginald Boulos. Sa se yon presizyon ke nou oblije fè. Yo kenbe chaj imigrasyon yo e yo retni toujou chaj federal ke yo genyen kont Pierre Reginald Boulos. Yon lòt fwa ankò, nou sot ba ou detay dènye aktyalite sou Pierre Reginald Boulos ki parèt devan jij li jounen jodi a. Jodi a, se 31 jiyè. E sètènman, nou menm, nan Tele Imaj, n ap kontinye swiv pou ou de trè prè aktyalite sa a. Si gen dènye devlopman, n ap pote yo ba ou a la minit prè e sètènman avèk dè detay. Randevou donk pou Pierre Reginald Boulos devan jij li nan dat 26 out k ap vin la a. Yo pa pèmèt ke vizitè yo menm yo rantre. Se vrèman Pierre Reginald Boulos ki anndan an avèk avoka li, avèk avoka gouvèneman an, avèk de twa lòt moun ke yo menm yo aksepte ki kapab rete anndan. Men pa kont, deyò tribinal la, deyò quorum nan, genyen yon gwoup ayisyen ki yo menm vini, vin mobilize, ki yo menm vin manifeste pou eksprime kisa ke yo menm yo santi pa rapò non sèlman a arestasyon Pierre Reginald Boulos e pwobableman kisa ke yo santi ki kapab rive apre premyè seyans sa, yon seyans ki ap fèt anndan. Nou deyò a toujou, n ap pwobableman nou kapab jwenn avoka Reginald Boulos, si li vle pale, nou kapab pran li a cho pandan ke nou live la. Men pa kont, nou pral pale avèk de twa moun nan Ayisyen sa yo ki dèyè do m nan la, pou kapab di yo kisa ke yo panse de arestasyon Reginald Boulos, kisa ke yo atann ki kapab rive apre premyè seyans sa ki dwe fèt anndan quorum sa, ki te dwe fèt a 8 è, ki repòte pou 9 è. Donk, ou kapab konprann se yon dosye ki a cho. Donk, nou menm, nan James Reports, nou fè vwayaj la, nou vini pou ou la, jis nan quorum nan Miami, pou nou kapab pote tout dènyè enfòmasyon pou ou. Nou pale avèk de twa moun ki la dèyè do nou an la. Ann nou tande rapidman kisa ke yo menm yo gen pou yo di. Poukisa ou panse ke prezans ou te enpòtan jodi a pou asiste a odyans sa? Bonswa, bonjou tout moun. Mwen menm, pwosesis mwen la pou Ayisyen ki pa ka vin la, nimewo 1, nimewo 2, pou m te vin gade Boulos nan figi l, pou m te moutre l, nou menm nan ki dyaspora bò isi a, nou kanpe fas li. Pou yo konprann, pou yo pa sispann derespekte Ayiti, tout Ayisyen ki pa ka, ki ka goumen pou tèt yo, mwen menm vin la pou yo, pou m moutre yo n ap goumen pou sa k pa kapab yo. E Boulos pou l konnen, li pa towo, li pa chèf, li pa letènèl, paske depi nou wè l, li wè nou la, l ap konnen li pa anyen. Se sa m te vle Boulos konnen ak tout fanmi l, yo pa anyen, ok. Se lajan li genyen plis pase, e lajan l genyen an se vòlè l vòlè l, ok. E li gen chans avoka l di nou pa ka rantre, men mwen si m te rantre anndan, men m t ap fè vwa m pase nan tout mikwo jij yo, pou Boulos pou l konprann ke yo kite Ayiti an repo, chèche kote l soti ak tout fanmi l yo pou yo kite Ayiti an repo, pou nou menm Ayiti, pou nou menm dyaspora bò isit, pou nou rantre nan peyi nou ak tout granmoun mwen, tout fanmi mwen ki pa ka al Ayiti, yo bloke nou e nou vle ale nan peyi nou paske yo mare peyi a pou granmesi la. Yo, Dimitri Bob, n ap sou ou. Kisa ke ou atann de yon seyans konsa jodi a? Kisa ke ou panse ke jij la pral deside? Wè, jij la ka fè kenenpòt desizyon li vle, li ka 50 50. Men mwen menm, opinyon pa m, m ta swete jij la ta kenbe misye nan Grann Talamo Bay, ou konprann, pou jis yo, misye vin peye pèn li fè peyi a. Men, si yo depòte l tou, sa Ayisyen Ayiti yo ki sipoze fè sa, sipoze konnen, menm jan nou menm nou kanpe la nan yon solèy cho grann maten an, yo kanpe devan nou, nou kanpe devan yo tou. Si yo ta depòte misye Ayiti, m ta swete pou moun Ayiti yo, pou yo fè sa yo sipoze fè avè nèg sa yo, pou nèg yo bay peyi a blanch. Poukisa ke ou vini la jodi a? Mwen wè ke ou vini avèk siy ou. Kisa siy sa vle di pou ou? Poukisa ou la jodi a? Siy sa a vle di anpil, anpil. Prezidan Jovenel Moïse. Sa, Prezidan Jovenel Moïse mete m deyò, onèz li pa gen anyen ki kapab, ki te kapab kenbe m fè m pa la jodi a. E pou mwen menm, e toutan nou pa jwenn jistis pou Prezidan Jovenel Moïse, gen lè m fèk kare nan goumen. Mwen kite Texas, mwen kite fanmi m, mwen kite 3 timoun piti, e pou m la jodi a. E honestly, m ka di w m santi m fyè. The fact that nou antre anndan facility an, lè n rive, mayo, foto prezidan an nan la, epi moun yo panike. Ou ka wè panik lan nan figi yo paske yo pa konnen pou dayè. Gen yon bagay ke m anvi di w, se ke m konnen ke ou la avèk siy Jovenel, men èske ou konnen ke dosye sa a, jiska prezan, lajistis pa akize Boulos nan dosye Jovenel la? Men si, e paske lajistis li menm tou, m p ap di yo pa fè travay yo, paske yo konplis de sa k ap fèt la, paske si yo ale al vizite tout mesaj prezidan Jovenel Moïse yo a, y ap jwenn Boulos kare, li byen nan asasina prezidan an. E Boulos kite peyi a kèlke jou avan yo asasine prezidan an. So, sa vle di, kòman yo te ka fè jwenn li pa akize?